Keke, a voye ton Choupi mete on manje anndan, on mayi moulen tèt a ranse. Li kite ti kal pou mwen, ou pran tout ou manje l. Ou menm djòl ou menm pa janm pa ret atè. W ap remèt mwen wi. W ap remèt mwen. Tonnè boule m ap pran fòt pou remèt mwen jodi an. W ap remèt mwen. Men, men, men. Ou a gentan konnen. Bonswa mesye. E ti mesye. Ou nou anfòm? E la nou dòmi nou menm? Non, nou pa dòmi la. Nou pa dòmi la. Nou dòmi nan jèn. Gade, kounya sa leve, gade. Kounya sa leve, gade, kounya sa leve, kounya sa leve. Sa e pa yon blag! Tèt chaje. Ou pa konnen nou? Ou pa konnen nou? Aye, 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 aye. Kounya la banm di w. Li te gen bon fanm la. Li pati, pati. Ou pa t konnen li te gen fanm? Madanm, retire kò nan kò la. Retire kò la nan. Èske ou pa t konnen li te gen fanm? Paske kote a mesye la, mwen se grate tire avè l ansanm. Wi, wi. N al vòlè ze ansanm. Jan m wè nou ye la. Wi. Li bwè dlo rigòl avè nou. Ou pa wè? Ti bagay fre. Cheri nou an konn sa de cheri nou ale. Kounye a la sa gen konsa sa. Ti bwa dous. A kijan mesye engra? A kisa w sa? Manman te monte te rele pou li, w ap di l engra. Si l engra? Oh! Wè. Nou fè plis ke sa, wi. Plis ke sa, wi. Jan m wè nou ye la, nou ka antere moun. Sa w gen la? Sa w gen la? Fanm tèt misye. Ah! Men l manyen mwen! Men l manyen! Sa n gen la? Men l manyen!